pa bezwen pè anyen, paske l ap pwoteje nou kont tout sòt de maladi. Sent men, gade yon peyi m ap viv mesye. Ti jèn gason men, nou mele men, nou pa gen anyen pou fè men. Jis rete bò lari men. Tèt men. Ya rèd wi. Oh, Platini. Bòs pa m, sa k ap fèt? Nou poze men, se pa m pa kwaze w menm menm. Ah, ou konnen men, nou konn kijan peyi a ye, nèg pa mache menm. M pa wè w menm non frè. Ah, la bòs mwen, menm mwen menm m pa wè w tou menm, sa k pase menm? Ah, m poze menm, sa w konnen m gen la frè? Sa k pase menm? On ti frè m gen k malad, misye pa bon menm non menm. Oh, sa k pase menm menm? M pa konn si se pil demo misye genyen nan bat kò l men m pa konn, misye pa bon menm frè, l pa bon menm. Èt men, nou pa lopital a misye. Ah, misye kouche lakay la la, misye pa bon menm. Èt men, èt Si n aksepte Jezi, nenpòt maladi ki genyen, l ap toujou evite. Oh, li t ap bon wi men, ann rele l. Jezi la pou sove nou de tout sòt de maladi ki genyen. N ap rele misye men. Frè pa m. Bon, mesye frè m yo, Bondye beni nou. Etan done ke m wè nou rele m, m pa konnen èske se Jezi n ap aksepte, m pa konnen ki non. Non, se pou yon ti frè m mwen rele w, paske misye malad depi kèk semèn. M pa konnen si sa ap deranje w si w anvi al priye ansanm avè l pou nou. Bon, pa gen pwoblèm, e ki kote kay la ye, e èske kay la pa twò lwen la? Paske mwen menm se travay Bondye m ap fè, ou wè sa, sa se la parole de Dieu. Kidonk, kèlkeswa kote moun nan ta ye, depi se pou la parole de Dieu, mwen menm m deja prè, m deja disponib. Kay la pa twò lwen la non, se jis anndan. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ann ale, ann ale. Alléluia, béni soit l'Éternel. Gloire à Dieu. Ti frè m nan, pastè. Ki, sa se ti frè m nan, se li menm e maladi a, demon ap maltrete a. Wi, se li menm wi. Sa fè plizyè semèn li kouche. Bon, ok. An pasan, kòm m pa t ko di nou non m, mwen se apot la. Apot. Kidonk, nou pa bezwen pè. Nenpòt demon k sou kò sa, paske Bib la di sa trè byen. Nenpòt demon ki nan kò a, o non de Jezi, l ap chase. Paske kò sa, demon pa ka reziste nan kò sa. Paske kò a, se kò, se tanp Sentespri ke li. Non de Jezi. Nenpòt maladi ki nan kò sa, nenpòt demon deja chase o non de Jezi. Paske kò sa pa pou mal, pa pou maladi o non de Jezi. Apot. Wi mon frè. M wè, se pa demon non m genyen. Se son kowona k ap trakase m konsa wi. Se sa mon frè? Kowona? Wi, m pran. E pa paske m tèlman sezi menm bi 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 men m tèlman sezi m tou geri. Telespektatè, ou menm ki tap gade videyo sa, e nou rete kwè ke videyo sa rive sou ou. Brèf, se pa yon reyalite ke li ye. Men brèf, nou fè videyo an pou nou kapab pote de konsèy ansanm avèk nou. Brèf, videyo sa nou just fèl, se pou nou kapab pote de konsèy, paske nou konnen maladi viris kowona, se yon maladi kap fè ravaj atravè mond lan an jeneral. Kidonk, li deja pa pase nan plizyè gran peyi deja. Kidonk, ann Ayiti, nou pa, nan moman n ap pale la, nou pa menm rete kwè ke si l pa gentan ap fè ravaj deja. Kidonk, gen de prekosyon nou sipoze pran, toujou lave men nou, evite bay moun nou pa konnen akolad, pale ansanm avèk yo, brèf, toujou pran de prekosyon, de e de e de prekosyon. Brèf, nou gen ansanm avèk nou la, atis Mackenley e Vladimir e kameramann nou King Flo e Jude e ak lòt atis lan, brèf. Nou anpil mèsi pou sipò nou, paske n ap ankouraje nou deja. Mèsi paske n ap like videyo an, n ap pataje l, n ap fè de kòmantè, epi n ap just voye l bay yon zanmi nou. Paske gen de zanmi nou voye l ba li, nou pataje l, e konsa tou li menm l ap pran de prekosyon pa rapò ansanm avèk maladi sa. Deja nou di nou yon gran mèsi pou sipò nou paske n ap abone ak chanèl la ki se Ciné Urgent. Mèsi.